Mezanmi, sa se Repiblik Dominiken. Sa n ap gade la. Ok? Kote sa nou pa ta ka fè a? Yon peyi nou fè 25 an ap okipe. Men se yon sèl bagay nou fè nou menm. E se politik sal nou fè, nou youn ap manje lòt. Se yon sèl bagay nou fè, nou moutre jèn nan divizyon senpleman. Tout jèn nan peyi an oblije kite peyi an al pase mizè nan lòt peyi, al pran imilyasyon. Sa k ap mache a pye de Brezil pou ale Mestik, pou y al pran imilyasyon nan men lòt nasyon. Koz sa nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou konstwi peyi an, pou nou mete vye egoyis nou an de kote, hèn ki enpeche peyi ale vè lavan an, pou nou mete l de kote pou nou kapab konstwi yon peyi. Men, m espere ke Bondye touche kè nou, ke Bondye touche kè nou, paske yon peyi pa gen sekirite, li pa gen lopital, li pa gen anyen ladan li, tout moun oblije kouri kite l. Se pa paske ou pa ta ka ret nan peyi w non. Lè w gen yon kòb, e pa paske ou pa ta ka al fè yon bagay nan peyi w avè l. Men, e se paske pa gen sekirite, pa gen travay, pa gen anyen, pa gen limyè, pa gen anyen nan peyi a k ap fonksyone. Sa di ke nou tout nèt, nou youn ap manje lòt. E nan sa nou pi bon. Bann kriminèl, politisyen sal, mete tèt nou ansanm pou nou wè pèp sa k ap soufri an, k ap soufri, k ap pran imilyasyon nan lòt peyi, se sa pou nou eseye wè. Se pa enterè pòch nou, se pa madanm nou k aletranje pou nou ap ranmase ti kòb peyi an, voye okipe madanm nou nan lòt peyi, bann kriminèl. Èske nou wè? Espre m fè, wi, m fè videyo sa pou nou. Li pa lòt kote non, se Sendomeng wi li. Ok? Nou rann depi se moun, tout moun nan klas mwayèn nan oblije kite peyi an. Oblije kite peyi an, yo vin achte apatman Sendomeng. Kòb yo genyen pou yo ta fè peyi an ale vè lavan, pou peyi an te ka fè yon devlopman, enben, se kidnape nou youn ap kidnape lòt. Ebyen, anyen pa ka mache nan peyi an. Tout moun kite peyi an. Yo kite peyi a ban nou, bay politisyen sal, bay boujwazi sal sa a, paske pa anyen ki serye n ap regle. Bann kè lanfè. Men m espere tou, nou tout ap mouri. E kansè k ap fini ansanm avèk nou, paske kòb peyi a nou manje l. Nou manje, n ap manje kòb peyi a mal. N ap manje kòb taks ti pèp sa mal. Nou gen pou n peye sa to ou ta. Nou gen pou n peye sa, bann kriminèl.